Bonjou tout moun, m espere ke nou trè byen. Nou retwouve nou jodi a pou leson nimewo 7 la, titile Unité de temps. Jodi a, nou pral aprann ansanm avèk mwen kòman nou kapab itilize inite de tan pou ke nou fè analiz teknik. Ki enpòtans inite de tan li menm li genyen lòske ou menm w ap fè analiz teknik. Toutswit, n ap konekte sou platfòm nou ki se TradingView. Kisa yon inite de tan li menm li ye? Yon inite de tan, li koresponn avèk dire nan aparans bouji yo. Gen plizyè inite de tan posib ki reprezante grafik la nòmalman nan yon byen. Pa egzanp, nou kapab itilize inite de tan ki se jou, kòm ou pran ki se daily, ou ka di se jou. Nou kapab itilize 4 è tou, nou kapab itilize inè de tan. Sa siyifi lòske ou menm ou mete grafik la sou inè de tan, chak bouji ki pral ouvri oubyen fèmen, l ap pran inè de tan pou l ouvri li fèmen. Si ke ou menm ou mete l tou sou 4 è, l ap pran 4 è de tan, swa pou l ouvri e fèmen nòmalman. Konsa tou, lòske ou menm ou te sou tablo a, ou ale sou 5 minit, w ap wè se menm jan an ke li menm li prezante. Ebyen, pou ke ou menm ou fè sa ki rele yon analiz teknik avèk inite de tan, li enpòtan pou ke ou menm ou konn kòman ou pral itilize chak inite de tan an sa yo. Pa bliye nan leson avan ke m te eksplike nou nan diferan stil de trading, li gen 3 faktè ki enpòtan. Se tan, pèsonalite, epi apwòch ou. Ebyen, lòske ou menm ou pral chwazi stil de trading ke ou menm ou pral itilize pou ke ou menm ou fè trading, ebyen li pral enpòtan pou konn nan ki inite de tan ke ou menm ou pral itilize tou, ki pral mache ansanm avèk stil de trading ou an. Ok. Pou nou senplifye sa, ebyen inite de tan li menm li pral dirèkteman lye ansanm avèk pwofil envestisè ou. Admeton ke ou menm ou enterese avèk swing trading. Siyifi ke ou se yon swing trader, ou pral pran pozisyon k ap dire 2 jou, 3 jou, yon semèn, yon mwa ou plis. Ebyen la ou pral fokis sou pou fè analiz sou mwa, semèn, jou, 4 è ou menm pou kapab pran pozisyon. La, sa se moun ki fè swing trading. La ou se yon swing trader. Si ke ou menm ou vle fè scalping, ebyen pou fè scalping, ou pral pran tan pou ke ou menm ou fè analiz sou 5 minit, 1 minit, 3 minit, ok, pou ke ou menm ou fè analiz. La, w ap fè yon trading pou pran ti objektif, ki pran ti objektif, e ti objektif sa yo ki pral pèmèt ke ou menm ou pase yon tan sou mache a, ou pran plizyè pozisyon. Sa ka di ou pran inèdtan sou mache a, men nan inèdtan ou gen dwa pran ke menm 4, 5 pozisyon nan inèdtan. Si ke ou menm ou pral fè intraday, li pral mande pou ke ou menm ou itilize inite de tan 15 minit, 30 minit, 45 minit, pou ke ou menm ou analize mache a. Pou ke ou menm ou byen analize yon grafik, admeton ke nou menm n ap chwazi yon pwofil swing trader, ebyen, kòman ke nou menm nou pral analize mache nou an? Nou pral fokis sou inite de tan ki pi gwo yo. Ann pran egzanp, semèn. Nou pral analize mache a nan semèn pou nou gade nan ki tandans mache a li menm li ye. Ok? Ki trè enpòtan. W ap analize mache a nan semèn, w ap analize mache a nan jou, ok? Pou gade nan ki tandans ke ou menm ou ye, èske se yon mache ki wo, èske se yon mache ki ba, epi ou pral pran pozisyon nan 4 è. Konsa tou, si gen anpil volatilite, ebyen ou ka chwazi pran pozisyon nan inè. Ok, lòske ou mete grafik la sou inè de tan, chak bouji ki ouvri, ou pral fèmen, l ap dire inè de tan. Si w mete l sou 4 è tou, se menm bagay la. Li trè enpòtan lòske w ap fè yon analiz teknik pou w kapab gade, ebyen, ki estrikti ke ou menm ou genyen. Èske mache ke ou genyen an, ou nan yon zòn ok, akimilasyon, ok, èske ou se yon mache k ap distribye, èske tandans ke ou menm ou genyen se yon tandans besye oubyen se yon tandans osye. Li trè enpòtan pou teni kont de sa lòske ou menm w ap fè yon analiz teknik. Si pa egzanp, w ap fè swing trading, lè w gade nan yon semèn, ou wè mache a li menm, li. Li ba, li bese. Ok? Ebyen, ou menm kisa ke ou menm ou pral fè? Ou pral gade nan jout ou, èske gon mache ki bese oubyen ki osye? Ok? Ou pral gade nan 4 è, w ap pran pozisyon, èske gon mache ki bese, ki osye? Ok? Ebyen, se la ke ou pral gade, ebyen, si ke pa egzanp ou gon mache ki divèjans, signifi ke lòske ou konekte nan, pou sou inite de tan jou, ou wè ke gon mache ki wo, ok? Lòske ou menm ou konekte sou 4 è, ou wè ke ou gen yon mache ki an range, sa vle di yon mache ki net, oubyen yon mache ki nan tandans besye, la ou gen yon mache ki divèjans. Li enpòtan pou ke ou menm ou tann, lòske ou gen tou le 3 faz yo, oubyen tou le 3 inite de tan ke ou gen yo, tou le 3 yo gen tandans osye, oubyen tou le 3 gen tandans besye, pou trade avèk tandans lan. Yon bagay ki trè enpòtan nan trading. Kote ke gen anpil trader ki debite nan trading, ok, ki poko byen konprann strikti mache a, yo trade kontre tandans. La, li pa mande pou trade kontre tandans. Lè w trade kontre tandans, sa signifi ke ou trade kont kouran mache a. Sa vle di mache a ap desann, ou menm prèske wè l ap desann anpil, ou pral di, ah, mache a ap desann, li ba, se moman pou ke nou menm pou nou achte. Oubyen mache a li wo, se moman pou ke nou menm pou nou vann. Non. Toujou swiv tandans lan. Lòske m te demare an trading, erè ke mwen m te konn fè, se antre sou mache a, swa m pran pozisyon nan 1 minit, nan 5 minit, demen si Dye vle m ka vini, m ale nan inèdtan, m al pran pozisyon, lòt demen m kapab ale nan 4 è pou m al pran pozisyon, paske m pa t vrèman konprann. E sa te koute m anpil paske chak fwa m pran pozisyon, menm si mache m nan pral ap pran direksyon ke m te prevwa, men toujou gon koreksyon ki fèt sou mache a, e grafik la li menm li mete m deyò, mwen pèdi kòb. Men yn fwa ke m konnen, m vin konprann ke m de, selon stil de trading ke mwen menm m ap fè a, mwen dwe chwazi inite de tan ki mache ansanm avè l. La a mwen fè swing trading, mwen chwazi semèn, inite de tan ki semèn, m chwazi inite de tan ki se jou, 4 è, 1 è de tan, mwen fè analiz, mwen gade kòman tandans mwen ye, epi m pran pozisyon, sa pèmèt ke m evolye, m vin pase jiska 78 pousan rantabilite an trading aprè 3 zan. Se fason ke ou menm ou kapab chwazi, ok, selon stil trading, nan leson avan ke m te eksplike nou, diferans de fòm de trading ki gen, selon stil trading ke ou pral chwazi a, ou gen dwa, ebyen, chwazi, ou pral chwazi tou, dizon, ou pral chwazi inite de tan ki mache ansanm avè l. Si ke ou menm ou fè day trading, inite de tan ke ou pral itilize plis, ok, ki se 15 minit, 30 minit, 45 minit, 1 è de tan. Si ke ou menm ou fè swing trading, ok, ou son swing trader, se 4 è, jou, semèn, mwa. Si ke ou menm ou fè scalping, la ou pral fokis sou inite de tan, 1 minit, 3 minit, 5 minit, pou ke ou menm ou pran pozisyon. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa. Si ke ou menm ou poko abòne avèk chanèl la, abòne, aktive klòch notifikasyon an, kite yon pous. Si ke ou deja gen konesans nan trading, ekri nan kòmantè a, di m ki stil de trading ke ou menm ou fè, ki inite de tan ke ou menm ou itilize pou ke ou menm ou fè trading. Si ke ou menm ou debitan tou, ebyen ekri m nan kòmantè a, di m ki stil de trading ke ou menm ou pral chwazi pou kòmanse pa egzèse sou mache sa pou devni yon trader pwofesyonèl. Mwen ba w randevou semèn pwochèn pou yon lòt videyo.